La se sandal m ta pral mete pou mwen gade film lan. Ak tout akseswa ki ta pral yo. Nan 3 valiz sa yo, m te gen pou m chwazi yonn nan yo. M chwazi sila ki pi piti a. E ti bout pantalon sa, li vini ak rad la. M pa pote okenn modifikasyon. Jan nou wè la, se konsa designer a fè. La se nan parking nan m ye, m ap soti pou m ale kote y ap fè pwojeksyon an. Pa mande m kiyès k ap filme m, paske m te di nou depi m rive anwo a, m ap jwenn plizyè moun m rekonèt. E se yon vedèt ki t ap fè videyo a mwen. Nou p ap konprann. Li te pou kont li nan machin nan e mwen tou m pou kont mwen. Sa vle di 2 jèn fanm ki an solo, ki vin nan sinema. E nou pa t ap menm chita menm kote, paske gen yonn nan nou ki te, ki vedèt se nan VIP t ap prale. Antouka, la se yon konfrè jounalis ki te fè videyo sa pou mwen. Mèsi mon frè, m te kontan wè w, vrèman kontan. Vwasi vedèt. Vedèt se son vrè non. Se pa mwen ki bay non an, se non li ye. Nou konprann la nou nan liy pou nou antre trè ta, paske yo te dwe kòmanse a 5 è, yo kòmanse pase 7 è, men mwen k ap defile pou m antre. M ko janm santi m konfòtab anwo talon ki kitan m. M ko janm santi rad an m byen chita anwo m. M ko janm santi m sexy. Ah, s on bagay grav. Antouka, rad sa m pa kwè m ap janm pa renmen. M ap pale nou de li, wi. La m ap foule tapi wouj la pou m antre. Konfyant, santi m bèl. E vwala jenòm sa ki raple m ke m joli. Sa ke m konnen deja, m souri e di mèsi, paske lè yon moun felisite w, ou konn sa pou w fè deja. M chita m ap tann film lan kòmanse, paske yo te deja an reta deja. M gentan fin gade film mwen la. Yo gentan fin bay li la, se fen an. Se sa k fè nou wè anndan yon ti jan vid. Men li te plen a krake. M sipoze ke se paske li fini twò ta, gen moun ki ta prale lwen oubyen yo ka te gen lòt pwoblèm transpò, m pa vrèman konnen. Yo pa rete tande atis yo ki t ap pale. Mwen menm, m pran tout afè m. M koute pou 50 dola m lan. Fò m di nou, rad la pou m tounen sou li. Se te an me 2017, m t achte nan artizana, an fèt, ki t ap fèt Pak Istorik Kanasik. M kwè se Maria Or Collection, m pa vrèman sonje non yo. Fò m ta gade pou m, bon, antouka, m ap chèche pou m mete nan videyo a pou nou. Pou moun ki ta renmen gon bèl rad konsa. M tou ap fè yon ti pwomosyon pou yo, paske yo byen travay, menm si se lajan m te peye, se pa kado yo fè m kado. Epi, MC sware a, se te Marc Brigand Anderson. Nou konnen mesye sa, li pase de prezantasyon. Nou konnen se yon moun, depi yon kote, gen koze. Tout aktè yo te remèsye piblik la, yo te di jan yo kontan ke nou te vin gade film nan. Vrèman, mwen menm m pa regrèt. E m konseye w, nenpòt kote w ye nan mond lan, depi y ap bay film sa, depi w kapab, ey gade, ou p ap regrèt. M pa ka tann, mwen menm m ap tann dezyèm lan, sensèman. Kòm yo di, y ap fè swit li, m ap tann swit la. E kisa m ta ka di? Bon, m pa jwenn mo. Sa pwouve ke lè nou vle fè bon bagay, nou ka fè bon bagay. Dènye ti videyo m ta fè pou m sòti, sòti a se te yon lòt kaskèt chinwa ankò, paske te gen yon blokis tèt chaje. M kwè m kite parking sa a 10 è 32 nan aswè. Sèl mwen menm nan yon machin pou m ale lakay m. Nou imajine nou, men lè m renmen yon bagay, lè m vle fè tèt mwen plezi, anyen ni pèsonn pa ka anpeche.